Radyografi. Sa se Radyografi sou Alpha One Media. Bonjou, bonswa tout moun. Nou pral demaske politisyen vodou, Babilòn, kastwòl, kolboso tradisyonèl yo ki mete nou nan eta sa. Se yo, se pa yo. Si yo menm, ou te ka menm rele yo kòm bouzen politisyen. Ou te ka menm rele yo kòm masisi politisyen. Gen defwa yo konn abiye an fanm, yo met wouj a lèv, yo met perik, yo mete wòb, yo met talon kikit pou y al kot lòt prezidan al pran kòb nan men yo. Demen, yo pran rezo sosyo pou yo ap pale prezidan sa mal. Yo pran rezo sosyo pou yo, yo di yo pral fè manifestasyon kont prezidan sa. Genyen k konn pran kòb jodi, demen y al fè manifestasyon kont prezidan an. Genyen ki kont on pil fanmi pèdi fanmi yo. Wi. Kilè n ap demaske tout fo politisyen vodou babilonyen sa yo nan kòsay nou? Kilè n ap demaske tout fo politisyen sa yo nan kòsay nou? Kilè n ap demaske tout politisyen sa yo ki ale Jamayik ki pa soti avèk yon solisyon? Bonjou, bonswa tout moun. Nou se plis pase. Nou se plis pase 11 milyon Ayisyen e plis ke 4 milyon atravè lemonn k ap viv sou planèt tè sa a. On bon jou, fò nou retounen ansanm. Bezwen retounen lakay. Lakay se lakay. N ap pran kote w. N ap salye tout fan enkondisyonèl Alpha One Media, kèlkeswa kote w ye atravè lemonn. Ebyen, Radyografi, Alpha One Media, Radyografi Bon a Savoir, antre lakay ou, pran ti chèz ba w, vin chita, vin tande enfòmasyon. Jodi a ke nou pral pale de sa ke nou wè sou rezo sosyo yo, nou pral pale de la grande dame Lydie Alexandre avèk konpòteman e atitid ke li te afiche avèk yon malere, nou te kapab di yon pòv, yon ayisyen parèy li. E answit, nou pral pataje dezyèm pwen an, nou pral pataje avè w fo wa ke yo rele Léveillé a, menm sa di se li ki pral dirije Ayiti. E an menm tan tou, misye di ke li te tounen yon, bon, misye, bon, Letènèl, se mo sa misye itilize, Bondye, Letènèl te voye l Jamayik al kraze reyinyon caricom vodou babilonyen ayisyen Ariel Henry yo t ap òganize Jamayik. Misye kraze reyinyon sa avèk on pete santi. Enben, se de sa ke nou pral pale. Pran ti chèz ba w. Kòman? Pran ti chèz ba w, nou pral fè koze. Se yon plezi pou n avè w. Je suis l'homme le pragmateur. W ap swiv Alpha One Media Radiographie. Nou pa kòmsi kòmsa. Nou se youn Ayisyen k ta swete pou ke Ayiti chanje. Men pa gwoup Ayisyen sa yo ki gen peyi a nan men pandan 2 zan. Yo fin mare konplo yo touye Jovenel. Enben peyi a mare nan men yo pandan 2 zan yo pa ka pote rezilta. Olye pou ke yo fè reyinyon nasyonal sou tèritwa Ayiti a pou yo jwenn yon solisyon antre yo menm, y ale nan pwovens de loksidan. Jamayik se yon pwovens de loksidan. Jamayik ankò sou tout, sou titèl peyi Angletè. Sa vle di ke se Kanada, Etazini, Angletè ki te chèf misyon sa a. Kote w te wè yon pil vagabon vodou babilonyen, yon pil politisyen kòlboso tradisyonèl, yo te ale Jamayik, yo t al pran plezi yo nan bèl otèl, manje bèl manje jamayiken, epi yo retounen pa gen okenn rezilta. M swete lè yo tounen la a. Bon, poukisa Bondye pa fè avyon an desann nan lanmè avè yo al benyen avèk pwason anba a? M swete ke Bondye tande sa m di a. M swete Adonay, m p ap di Bondye, m swete Adonay ta desann avyon an anba lanmè, fè y al benyen avèk pwason, y al pase ti tan yo la. Yo pa bezwen vin Ayiti. Paske pil payas pa anyen sa yo p ap regle anyen pou peyi sa. Mwen, mwen pa ka tann kilè pou van sa soufle, pou sa k ap fèt la fèt. Si ou fèk branche, kòm mwen di w, nou pral pataje atitid e konpòtman Ludy Alexandre, yon dam, yon gran dam des réseaux sociaux, se li sou medya, ke tout moun ka pote atansyon avè l e tout moun ka renmen l, ou tout moun tou gen dwa pa renmen l. Se de li ke nou pral pale, de konpòtman l te afiche avèk yon Ayisyen parèy li, pwobableman ki ka gen mwens konesans pase l. E answit, nou pral pale tou de Léveillé ki se wa ki di ke Bondye chwazi l kòm wa pou dirije Ayiti. Se li ki pral dirije Ayiti e se youn nan nèg, pandan l wa, li ka tou pran fanm ou nan men w, pandan w gen ti fanm dous ou pou pase men sou ou, pou kwit ti manje pou ou, li gen dwa renmen fanm sa l pran l nan men w. Aye, paske misye genlè ta vle fè menm jan avèk David, li pran Batcheba, nan men, li voye mari Batcheba a al nan batay e l mande chèf lame a pou l mete mari Batcheba nan premye ran. E premye moun ki mouri nan batay la, se mari Batcheba. Enben, se konsa wa sa a li menm, li te nan yon emisyon, li parèt ak kat fanm. Kat fanm, li di se Letènèl ki ba li yo. Apre sa, l di w se Letènèl ki t ap fè l tès. Nan kisa moun pran la, nou pa konnen. Enben, se de sa ke nou pral pale. M pral fè w tann yon ti klip kote pou ke, anvan ke nou kòmanse. Radyografi. Sa se Radyografi sou Alpha One Media. Bonjou, bonswa tout moun. Nou pral demaske politisyen vodou, Babilòn, kastwòl, kolboso tradisyonèl yo ki mete nou nan eta sa a. Se yo, se pa yo. Si yo menm, ou te ka menm rele yo kòm bouzen politisyen. Ou te ka menm rele yo kòm masisi politisyen. Gen defwa yo konn abiye an fanm, yo met wouj a lèv, yo met perik, yo mete wòb, yo met talon kikit pou y al kot lòt prezidan al pran kòb nan men yo. Demen, yo pran rezo sosyo pou yo ap pale prezidan sa mal. Yo pran rezo sosyo pou yo, yo di yo pral fè manifestasyon kont prezidan sa. Genyen k konn pran kòb jodi, demen y al fè manifestasyon kont prezidan an. Genyen ki kont on pil fanmi pèdi fanmi yo. Wi. Kilè n ap demaske? Sa se ti klip ke nou pase pou ka gen yon ide de mesaj ke nou vle fè pase a. Nou pral fè w tande yon videyo de sou rezo sosyo a de Ludy Alexandre kote ke tout moun kritike l e nou wè tou gen blogè, gen enfliyansè ki di li pa fè anyen. Si nou pran le ka de John Morvan Colem ki di ke li pa wè kisa ke Ludy te fè. E li menm ale lwen pou l di ke Radyo Karayib pa yon lopital, pa yon bank, li pa yon radyo kominotè pou ede moun. Non, ou fè yon fot la John, menm si m renmen w anpil, anpil frè mwen, m renmen w, m renmen w anpil, fò m di w sa, e bo sèlman m pa jwenn pou m ta fè yon bo pou ou, men m renmen w paske ou fè Ayiti toutouni, ou desann lesyèl sou anpil nèg ke nou pa t konnen. Men kite m di w la, John ou fè yon fot, m pa renmen jan w pati a la, e jan w mete pwen sou lèzi e an favè de Ludy Alexandre nan. M wè Lynn pale egalman, se menm bagay la, li met pwen sou lèzi pou Ludy Alexandre. Sa vle di malere a rete tou malere. M wè Laplanta pale, m wè gon pakèt nèg ki pale, yo mete pwen sou lèzi pou Ludy Alexandre. Bon, mwen menm, ban m fè n tande, ou ka tande l deja. Men ou pral, kounye a m pral fè w tande e ti videyo a, ti son an, kote mesye a t ap prezante l, epi ou menm ou pral fè radyografi mesye a e Ludy Alexandre. Ann tande ti pati sa kote ke mesye a t ap salye l e kijan Ludy Alexandre te reponn mesye a, paske mwen menm jiska mentnan lè m gade pa e son sa li pa rive byen nan zòrèy mwen. Bonjour madame Lili. Oh excuse wi bonjour madame. Mesye kisa k mennen w nan radyo a? Ou pa. Kanpe la. Ann retande l ankò. M pral fè w retande l ankò. Ou gen dwa pa tande l paske m pral fè yon ti kòmantè la. Ann tande l la ankò. Bonjour madame Lili. Oh excuse wi bonjour madame. Mesye kisa k mennen w nan radyo a? Ou wè? Èske w wè ki jantiyès pèsonaj malere a genyen? Li di, Bonjou madam Lili. Li menm ba l yon ti sounon. San w pa tande l. Ou pa tande pati sa a. Ban m fè w retande l ankò. Ban m fè w retande l ankò pou, paske mwen menm se radyografi m ap fè de sa mesye a di e de atitid li di. Ok? Ann retande l ankò. Bonjou madam Lili. Oh, eskize wi. Bonjou madam. Mesye, kisa k mennen w nan radyo a? Ou pa bezwen salye nou paske nou gen anpil moun deyò a. Li di w, ou wè Guerrier ri. Li di w, bonjou madam Lili, Lili. Gade, gade yon ti sinon, yon ti sinon l ba ou. Li di w, bonjou madam Lili. Ou menm ou rape l. Oh nou pa gen tan. Pale, di sa w ap di a. Ou wè Guerrier di l bonjou. Guerrier di, se, Guerrier tèlman wè bagay la yon ti jan dwòl, li ri, men se pa yon bon ri Guerrier ri. Men se jan w atrap li a wi Guerrier ri. Ou wè Guerrier di l bonjou li menm. Li di w fò l di w bonjou paske se lizaj. Abitan, peyizan, kèlkeswa moun nan. Li di w bonjou, kòman w te pase nwit ou? Ou pa ko, e lavil ou fèt, e Alexandre, li di. Lavil ou fèt, ou pa t fèt andeyò. Ou pa ko vi, ou pa ko al andeyò, fò, tout fanmi w se fanmi Petyon, fanmi Bwaye, fanmi Christophe. Nou pa t fèt andeyò. En jan m wè w ye la, pase kòmsi, jan m wè figi w ye la, kòmsi machwè w won menm jan avèk machwè ti kochon André Michel ki bwè dlo Moksi a, mwen se e lajè sa m wè machwè w, bon, m p ap di sa, m pa di sa pou fache non, se pase m wè w gon machwè won menm jan avèk André Michel. Fò w konnen ke kèlkeswa nivo moun nan genyen sou pwen entèlèk, li pa neglije di w bonjou. Bonjou se yon lizaj. Bonjou se yon jantiyès ke yon respè moun nan moutre w, li pataje avè w. Kit moun nan te konnen w, kit moun nan pa konnen w. Mwen menm se nèg andeyò. Lè w leve lematen, bonjou tonton, kòman w ye pitit mwen? Bonjou matant, kòman w ye pitit mwen? Mwen menm se nèg andeyò, m pa nèg lavil. Menm si w wè m gen, menm si w wè m gen, mwen gen limyè sou mwen, ou wè m klere klere, men m fèt andeyò. Lonbril mwen, gon pye kokoye k plante sou li. Pye kokoye sa, dènyèman m ale, m pa jwenn li. M ap chèche kokoye pou m bwè ladan, m pa jwenn li. Mwen lonbril mwen plante andeyò, mwen nan abitasyon lakay mwen. M pa gen abitasyon sèvi lwa non mwen menm. M gen abitasyon kote plen pye kokoye, plen mango, bagay sa yo, lè w rive w manje, w bwè, bagay. Li di, m renmen w se vre. M renmen w pou pèsonalite w, m renmen w pou karaktè w, mwen renmen w pou jan ke ou konn atake detwa votou babilonyen lè w ap poze yo kesyon, ou anbarase yo, m renmen sa. M renmen lè w anbarase yo, li di. M renmen lè w poze kesyon an nenpòt 5, 6, 7 fwa. M renmen sa. Paske fò w debarase w de vagabon sa yo k kraze peyi a. M renmen sa. Men m pa renmen sa w fè mesye a. Paske gen anpil moun ki fè analiz, ki fè radyografi sa w di la a. Yo di, ban m di w sa w di, ou gen dwa pa tande l, ban m di w sa yo di. Paske se ou ki te fè aktyalite la, ou gentan vin sipèsta la, tou vedèt sou rezo sosyal la. Pran fanm di w tou sa. Yo di ke si se Martelly, si se te Olivier Martelly ki konn vin nan radyo sa pi souvan, si se te Lamothe, si se te Janmsotba ki gen milyonè, ki yon Ayisyen ki milyonè, li di w Janmsotba. Si se gwoup de moun sa yo ki te vini, èske se konsa w t ap resevwa l? Si yo te di w bonjou, èske w pa t ap reponn? Ou t ap reponn genlè pi byen pase sa menm. Men, yo jije w, yo di w ke malere sa a ki vin devan w lan, ki itilize respè, jantiyès, lizaj, li di w bonjou, e l menm ba w yon ti sinon, li di w Lili. Sa vle di se yon moun ki tande w chak maten, ki apresye w. Li ba w yon ti sinon. Enben, kite m di w, ou mal pase sou rezo sosyo yo, paske yo kritike w anpil. Mwen menm, m p ap ka achte figi w nan pati sa a kote ou maltrete yon Ayisyen parèy ou, yon frè w, yon kouzen w, yon zanmi w. Se si ke l pa gen menm nivo entèlèk avè w. Yes! Paske Bwaye avèk Petyon, Christophe, yo te kraze peyi a, yo pa t fè lekòl pou tout moun, yo fè lekòl pou yon gwoup patikilye. Se sa k fè gen anpil abitan k pa konn li. Lè pou yo vann yon tè, lè pou yo afèmen yon tè, se pitit yo oswa yon moun ki konn li k pou fè papye tè a pou yo. Rezon an, nou kraze rèv enperyal la, Nou kraze rèv anpwè a, se jiska mentnan n la, n ap batay antre nou menm. Li di Alexandre, jan w te aji a l pa bon. M panse l t ap pi bon ke ou tire le tir avèk yon ekskiz. Paske yo kritike w anpil. Lè yo kritike w, lè w wè sou 100 moun, sou 100 moun 99 kritike w, se 1 pousan k ap fè w a di y ap achte figi w. Enben kite m di w, li t ap pi bon ke w fè ekskiz, ke w al koute gwoup moun sa yo, rès 1 pousan moun ki di w ou te byen pale a. Non, pa okipe moun sa yo. Moun sa yo pa renmen w. 1 pousan moun wè k di w ke ou pa, yo pa wè sa w fè la, yo pa wè sa w di la, ou pou tout moun ap kritike w la. Moun sa yo pa renmen w, yo pa renmen pwogrè w li di. M ap site non yo, Laplanta pa renmen pwogrè w. John Morvan Colem pa renmen pwogrè w. Lin, Ti Kozak Lin pa renmen pwogrè w. E lòt moun ki di pale byen de ou yo pa renmen pwogrè w. Yo plis pral, yo plis ap pwomote w pou al tonbe nan plis tou toujou. Yo plis ap pwomote pou ke w plis awogan toujou. Yo plis ap pwomote pou w pa janti avèk resanblab ou. Mwen menm m pa nan liy sa, mwen nan liy kote ke ou gen kalite w, mwen nan liy kote ke ou fè betiz. Si w fè betiz, e an majorite moun di w fè betiz, fò w admèt ou fè betiz, fò w konsyan w fè betiz, e fò w tire le tir nan nenpòt ki jou, nenpòt ki dat, mande padon avèk rezo sosyo a, avèk la repiblik. Ann kontinye tande zanmi an ki t ap plenyen pwoblèm ni. E m si e sèten gen moun ki ede l, paske li difisil nan yon peyi Leta, gouvènman pa bati anyen pou ou, li pa ba w travay, enben gen yon vye kay, dlo pase bote l, ou nan lari, epi pou wè se mande w ap mande. E gen de moun ki pa renmen mande. Lè w wè l resi vin mande w la, monchè o, ou wè mwen menm, mwen menm se youn ki pa renmen mande. M pa renmen mande. M pa renmen mande. E jou wè m ta mande w, jou wè m resi mande a, konnen se Bondye k pouse m, li di m al mande entèl. E mwen k voye w al mande entèl, m reziyen m al mande entèl. Se ti sa m, se ti pwen sa m t ap fè, paske pou m di, li di, tire le tir, paske jan w te aji avèk pèsonaj la, li te ka kouzen w, li te ka frè w, li te ka yon zanmi w. Se ba l ba, se a genyen l pa genyen, li vin adrese. Men se pa paske kwi l pa gen anyen ladan pou kraze kwi a. M si e sèten ke m ap repete w sa ankò, si se te lòt gwo zotobre ki te vini, ou pa t ap reponn li konsa. Ou pa t ap met mache prese nan vwa li konsa. Ou t ap ba l tan pou l pale, e l t ap di w bonjou, ou t ap reponn li. E ou kapab remake, li di w bonjou Lin, bonjou Lili. Li ba w ti sinon, fò w ta apresye sa. Ann fin kontinye tande pèsonaj la. Nou. Wi, bonjou. E rezon ki mennen mwen lan radyo a isi an jodi a, se lòske mwen santi m ap viv lan sitiyasyon ki vrèman pa bon. E rezon an, kòmsi mwen te gen yon ti kay anlè tèt dlo, kòmsi ki vin, dlo a vin pase, li desann avèk li, men tèren an toujou rete la. Epi se yon de twa vye fèy tòl enpi avèk yon gabyon m bezwen achte, epi pou m ta bare dlo a, epi pou m ta fè yon abri sou li pou m ta rete, paske se nan lari mwen ye. Kounye a la, se sa k mennen mwen la, silvouplè, avèk yon moun ki gen bon kè, avèk yon moun kòmsi k ap tande mwen, tout oditè, oditris k ap tande mwen, kèlkeswa kote yo ye. Sa vle di k ap tande mwen, mwen t ap mande yo, silvouplè, èske yo kapab ède mwen jis pou m te ka achte de twa vye fèy tòl, m te ka fè yon abri, epi tou ke m te ka achte yon gabyon pou ta bare dlo a, epi pou m te ka jwenn yon kote pou m ta rete. Gabyon, kòmsi pou, wi, pou fè gabyon, pou, wi, pou nou ta bare dlo a, epi pou m te ka jwenn kote pou m ta rete. Mwen abite se Tèt Dlo, epi pi wo plas Tèt Dlo a. Se la mwen abite. Kote w rete ou menm se nan zòn? Tèt Dlo, Petyonvil. Malere a pa t menm bezwen anpil bagay. Li te just bezwen yon de twa fèy tòl. M ap sone lanbi a pou li, pou Bondye, pou Adonay ka fè yon bagay pou li. Nou swete Adonay fè yon bagay pou li. Wi, ke Adonay fè yon bagay pou li. De twa fèy tòl, malere a te bezwen. Epi lòt la fè l yon desepsyon malonèt parèy. Èske w wè peyi sa p ka chanje? Èske w wè lèzòm de menm koulè, de menm plimaj ap ede w soti nan sa ke w ye, nan mèd ke w ye la, nan labou santi ke w ye la, nan peyi santi de mèd sa ke nou ye la? Lapli tonbe, peyi kraze. Depi tan mare, moun gen pwoblèm pou yo respire, pou yo dòmi. Paske yo pa konn kisa k pral pase. Men peyi a, nèg yo pa fè wout anba, yo pa fè wout anwo, enben lò lapli tonbe, depi de chen fache yo pise, vwala le rezilta. Nou pral pran le ka de, nou t ap pale de Wa Léveillé. Wa Léveillé sa, se yon nèg ke nou abitye tande sou rezo sosyo yo. Dènyèman, yo te arete misye. Apre sa, misye te nan son chèn medya kote ke misye te vin avèk 4 fanm, pami lèkèl nou genyen Madan Bondye ladan, Sylvania Ramsey, Madan Bondye te ladan. Men bèl fanm, Ramsey se yon bèl fanm, men sanble ke Sylvanie pa renmen fòm tèt wa a, epi manmzèl sove, l al fè pati politik pa l, l al fè asanble pa l. Kounye a la, l se Madan Bondye, li pran yon jenn ti gason pou flanbe li, pou kraze li chak lè l bezwen. Li di oke, jenn ti gason sa reprezante Bondye, se a Bondye l marye. Quelle bêtise, quelle merde. Quelle bêtise, quelle merde. M gen pou m vin avè l la, m gen pou m fè yon analiz radyografi pou li, pou m gade si l byen nan tèt. Li gen dwa pa byen nan tèt. Paske gen de moun li pa, ou ka wè l ap mache, mantalman l gen pwoblèm. Pou moun rete l di w li marye avèk Bondye. Li se madan Bondye. Li te madan Soulouk. Li te madan Èv. Li te Mari. Li te Àn. Ou pa konn kisa li definitivman. Léveillé ki di ke se li Bondye chwazi pou wa Dayiti. Plen wa. Gen rèn, gen wa. Nou te wè ane 2022 a, swa ane 2022 ou 2021, kote moun sa yo te an chalè, an flanm, m kwè 2021, yeah. Kote tout rezo sosyo a anflame avèk yon pil moun, yon pil mesaje, mesajè, yon pil moun ki pral wa, rèn, prezidan. Nou konnen yo deja, si m pa bezwen site yo, gen Sè Lora ki pa, ki flòch, gen Beatrice ki flòch, gen Lova ki flòch, gen Silvani ki flòch. E Léveillé a li menm, li toujou rete la an vi toujou, pretan ke l pral dirije Ayiti, l pral wa. Nou konnen semèn ki sot pase a la, bon, semèn sa, pa semèn ki sot pase a la, kote de twa votou babilonyen ki vann peyi a, ki kraze peyi a depi lè yo fin jete gouvèneman Duvalier, Tonton Makout, yo fè yon konstitisyon, yo youn pa vle respekte konstitisyon an. A chak fwa pou yo ta aplike konstitisyon an kont yon malveyan, yon fo ayisyen, yon tradisyonèl ayisyen ki t ap dirije, ki t ap swa nan yon pòs kèlkonk, enben yo pa janm arete, ni jije, ni mete nan prizon, ni nèg ki vòlè, ni nèg ki touye, ni nèg ki detwi. Konstitisyon sa a, yo fè l, yo mete l nan yon tiwa, men li pa janm aplike kont pèsonn. E nèg yo, rezon an, se paske yo nan menm pati politik, yo sot nan menm zenglen boutèy, se kraze yo kraze yo separe, youn konn lòt, youn bwè tafya avèk lòt, youn nan manje, yo tout konn manje kabrit boukannen, yo tout nan manje griyo taso yo ansanm, yo tout ap bwè gwo gwòg yo ansanm. Enben, lè se youn ki prezidan, lè se youn ki minis, lè se youn ki chèf, kòb li fè a, y al bwè tafya avè l. Enben, lò lòt la kraze l, vòlè l, touye l, piye. Enben, lò lòt la, li menm ki t ap bwè tafya avè l la, pa t ko chèf, li vin chèf li menm, li pa manyen pèsonn. Se nan eta sa peyi a vin ye la a, ki pèmèt ke nou rive nan moman sa a la a, nou pa kapab ankò. Bwa kale a kòmanse, mwen bwa kale a kòmanse pou malere sèlman, pou ti malere sapat yo, Yo pako rive sou gran nèg a vès yo kòm André Michel, Marjorie Michel, kòm Nenel Cassy, kòm tout vakabon ki kraze peyi sa. Moïse pa bliye ba Moïse yon bwa kale pou mwen. Nou pa bezwen touye Moïse, men ba l yon bwa kale pou mwen. M pral fè n tande pèsonaj la ki di ke kote de twa votou babilonyen te ale nan yon pwovens de loksidan, pa bliye ke Jamayik se yon pwovens de Langletè. Lè w ap pale Langletè, li gen de pitit deyò ki se Kanada e Lèzetazini. Se nèg sa yo ki kòmande Lamerik. Kanada e Lèzetazini se pitit Angletè ke yo ye. Se misyon Angletè y ap fè. Lè w pran tout ti zil yo la, se yo k kòmande, se yo k dirije. Tout il yo la, se Angletè k ap dirije yo. Ou pran Bahamas, ou pran Jamayik, ou pran Jamaica, ou pran teko whatever. Tout il yo la, majorite il yo la, se Etazini, Kanada, Anglè k ap administre yo la. Vagabon sa yo k fin kraze peyi a la, yo pa ka ini ansanm pou yo jwenn yon solisyon, paske si yo ini ansanm, youn ap kase tèt lòt. Y al Jamayik. De Jamayik etan, Léveillé di, bon, tout moun te deja konnen pa te gen anyen k ap soti, pa te gen anyen k pral fèt. Pa gen moun ki te espere te gen yon bagay ki pral fèt. M si e sèten gen lidè k ale, se pou yo ka al tande pou yo pa te di, pou yo pa di, pou yo pa vin di yo men sa k te pase. M pa gen pwoblèm a sa. M pa gen pwoblèm gen lidè k ale ki ale jis pou ke yo pa di yo e m pa e men sa k te pase san ke yo pa gen vrèman lè tout konteni e rankont yo. Men tout moun te konnen pa t ap gen anyen k ap soti. Ebyen, Léveillé di ke se li k kraze rankont la, li fè nèg yo pete goumen antre yo menm, pete diskisyon antre yo menm avèk yon pete santi. M pral fè w tande Léveillé ki te di ke li kraze rankont lan avèk yon pete santi. Ann tande. Bonjou tout moun k ap gade nou, tout moun ki pral gade nou, tout moun k ap tande nou. Se yon plezi pou nou. Jan Guerrier te di l, nou te sipoze la deja, men malerezman nou pa t la. E jodi a, se avèk kè kontan e sitou nou vini nan moman kote radyo ap fete, se nou pwofite de okazyon sa pou nou di bòn fèt a pèsonèl la, bòn fèt a Radyo Karayib, bòn fèt a direksyon radyo a. Di nou non, ou te swete pale avèk nou, dayè ou te deplase men nou pa t gen posiblite pou resevwa ou, paske ou di ke rankont sa a ki ap fèt, ki t ap fèt Jamayik lan pa t ap pote anyen, e ou te wè sa nan dòmi. E jisteman, m te wè sa nan dòmi. E prezans mwen la, m gen 3 rezon ki eksplike sa. Nou sonje 13 jen ane pase, non mwen t ap fè la une nan jounal la. E m te, malerezman, m pa t gen okazyon pou ke m te pote kèlke limyè. E jodi, yè, se te 13, m te vini, malerezman, m pa t vini. Men m te vle, nan menm dat la, pou ke m te nan mikwo a. E se premyè rezon ki fè m vini. Dezyèm rezon, m vin di pèp ayisyen ke gen espwa, gen anpil espwa, paske. Gen espwa, papa! Wi, Letènèl voye mwen pou m vin mete lapè nan peyi Dayiti san yon peta pa tire. Sa vle di san moun pa mouri. Twazyèm rezon. Retounen l ankò, retounen sa w di ankò. E Letènèl voye m pou m mete lapè nan peyi Dayiti e san yon peta pa tire. Junior, koupe sa, koupe sa. E DYS t ap di w, Ti John. E twazyèm rezon an, se ke m te, Letènèl te fè m fè yon vwayaj ale Jamayik, donk m vin pataje avèk tout moun e rezilta vwayaj la. E alò. N ap kòmanse sou premye pwen an. Wi, jisteman. Donk, lane dènyè, se sa? Non te site paske te genyen yon sitwayen ki te vin la. Wi, ki te pran kote ke li di ou te sanse sekestre madanm ni e nan yon legliz oubyen yon espas de priyè ki te genyen lòt moun ladan, e m kwè se lapolis ki t al te debake pou te rekipere dam sa a nan espas kote l te ye, lakay ou, oubyen m pa konnen nan legliz ou. Wi, alò, etan done, alò, pèmèt mwen fè mwen ale nan manyè, nan fason pa mwen. Etan done ane pase mwen te nan prizon e kounye a m nan mikwo a, live, bon, se yon okazyon pou mwen. M pa gen mo pou m di Letènèl mèsi, men pèmèt mwen chante de stwòf chante. E m espere ke sa p ap twò deranje nou. Si w ban nou yon stwòf, li t ap pi bon, paske w konnen fò n jere tan. Non, trè kout. Nou ban nou yon stwòf. Trè kout. Seigneur, que n'ai-je mis de voix pour chanter tes louanges, pour chanter tes louanges et faire remonter jusqu'aux anges les gloires de, les gloires de, les gloires de, les gloires de ta croix, les gloires de ta croix. Désormais je n'ai plus d'effroi, aucun mal ne m'accable, aucun mal ne m'accable. Tu répands la joie et la vie, et la paix dans, et la paix dans, et la paix dans, et la paix dans nos cœurs, et la paix dans nos cœurs. Mèsi, frè Lévé. E ane pase, jan m sot di l la, non m te fè la une nan jounal la paske yo di m te vòlè madanm on nèg. E premye bagay nou dwe konnen, alò, malerezman, m te anvi pale, paske yo pa jije yon sèl moun. Se yon prensip moral, se yon minimòm ke li ye. M te anvi entèvyou, m te anvi pale par la suite, men malerezman, Bob se pa t ban m okazyon an. Guerrier Dieuseul, erezman, ki te ofri m pou m te pran lapawòl, men malerezman, m pa t gen chans pou m te vini pou rezon pèsonèl mwen. E èske m te ale chèche yon dam, m t al mete lakay mwen? Non. Mwen abite yon kote, se yon montay de priyè. Tout moun vini priye lè yo vle, men se pa lakay mwen moun yo vin priye. Madanm mesye a, se yon moun ki te an difikilte, ki li menm avèk mesye a, yo te separe. Enben, madanm nan, nan pwoblèm li, li al priye sou mòn lakay mwen an. Pandan l al priye, kòm s on moun m konn pale avè l sou rezo sosyo, enben, li, lè l fin priye nan aprèmidi, li mande kote wa a rete. Epi li vin, epi yo montre l kote m rete, li rantre lakay la, epi lè l pale avèk nou, li eksplike nou tout pwoblèm. Mwen, sitiyasyon dam nan tèlman konplike, m di dam nan, m konseye w rete, pase nwit lan ansanm avèk nou, sètènman Letènèl gen dwa ban nou mesaj pou ou. Se konsa dam nan dòmi lakay la ansanm avèk nou. Men, avan dam nan vin, lè l vini an, li di nou konsa ke li di moun lakay li kote l ale, poutan li pa di moun lakay li vrèman kote l ale. Mwen menm, m pa konn sa. Mwen ba l telefòn mwen, m di l rele moun lakay ou, di w ap dòmi lakay wa a. Li di m li fè sa, m ba l telefòn nan, li di m li fè sa, poutan l pa rele moun lakay li. Sa vle di, sa vle di, Ou di wa. Wa leve. Sa vle di, Men wa, sa vle di li menm gen de bagay li te gen nan entansyon ke mwen menm m te inyore jiskalò. Donk, men, ki pwoblèm ki genyen? Si yon moun ta vin lakay mwen, m ta nan relasyon avè l, yon moun se pa timoun li te ye, èske sa li t ap yon pwoblèm? Dayè, yonn nan bagay, èske yo konn gen pwoblèm avèk wa ki gen relasyon avèk fi? Sa pa janm rive, donk sa vle di, se te yon pwoblèm grav. Èske m te mete men sou yon moun? Èske m te fè? Men m pa fè anyen de mal. Dayè, si m ta chita lakay mwen, yon moun ta vin kote m, kote pwoblèm nan ta poze? Donk, e an reyalite, m pa t janm gen relasyon avèk dam nan. Si m te gen relasyon avè l, m t ap di moun kareman m gen relasyon avè l. Dayè, ki moun ki te ka anpeche m gen relasyon avèk yon moun? Moun nan pa timoun piti. Bon, moun nan te vin lakay. Bon, menm si se pa mwen menm ki te, menm si se pa mwen menm ki te di l vini, men depi l te vini lakay la, m te konsanti avè l, m te fè yon bagay, m t ap fè l. Men mwen menm, m pa t gen, Letènèl pa t pase, pa t di m li te voye yon madanm ban mwen, m pa t ka al nan relasyon avè l. E moun sa nou dwe konnen, moun nou wè, yo te di ke m te pran madanm li. Lè m te pran madanm li, paske tou senpleman Letènèl te di m pran madanm nan, men si Letènèl pa t di m pran l, m pa t ap pran l. Lè m te pran l. Se de ka, sa se yon lòt ka. Men sa se te yon lòt ka. Men Judith, m pa t gen anyen kòm relasyon avèk Judith. Gon lòt ka kote Letènèl te di w pran madanm ou la? Jisteman. Oh! Sa vle di, Kòmsi m gen madanm mwen pou Letènèl di w pran l? Non, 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 ekoute, ekoute, tande byen. Se leson yo pou n konprann dèyè. Non, non, Paske ki, non, poukisa? Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, Ferdinand. Tande, tande, ban m eksplike nou sa k pase. Lè, pa egzanp, ou pran peyi Dayiti, Ayiti konsidere. Èske w tande kisa advèsè a di la? M ap fè w, m ap ba w tan pou w tande l, paske pou w ka fè radyografi pa w, mwen m ap fè analiz e radyografi sa ke l di la. Èske w tande? Ann kontinye tande, paske m pa vle pou pèdi fil sa ke l ap di a. Ann kontinye tande. Kòm on fanm, moun k ap dirije Ayiti a, se li menm ki mari l. Donk, sa vle di, si Letènèl voye w vin pran Ayiti, w ap vin pran l Ayiti kòm on fanm nan men on gason. Enben, du fait que mwen menm m pa gon fòmasyon nan domèn politik, Letènèl li menm li fòme m nan fason pa l pou ke m kapab fè misyon an. Se egzakteman sa. Men, donk, Letènèl pral voye m pran Ayiti nan men yon nonm, enben, li fè m al pran yon fanm nan men yon lòt gason pou m montre tout moun, mwen menm, m pa gen pwoblèm pou m afwonte kèlkeswa moun nan pou m libere Ayiti. Se leson an sa. Men olye moun yo chèche konprann leson an, yo fè yon pakèt bagay yo pa eseye konprann. E lòt bagay ankò. Eskize, wi, paske si w ap pale avè nou la, fò n konprann. E si n pa konprann, li pa evidan. Non, pa gen pwoblèm. Li pa evidan ke oditwa la ap konprann. Ou di m se yon leson pou nou tire nan sa k rive a kote ou pran madanm yon nèg. Donk la leçon à tirer c'est que Letènèl voye w pran Ayiti, bon m pa konn nan men ki nonm w ap pran Ayiti, men ann poko rete nan bagay anlè sa, ann rete nan fè a. Fè a se ke w pran fanm yon nèg. Sa e sa fè a ye. Letènèl ki voye w. Nèg la t ap byen viv a madanm ni, nèg la gen madanm ni, yo pase ti mizè yo ansanm pwobableman, yo pa nan kont, ou konprann, y ap konstwi lavi yo, epi w vini, ou pran fanm nan, w di Letènèl voye w, pa vre? Se, non, eseye m ap eseye konprann. Non, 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 se, m pa gen pwoblèm avè w. Yonn nan bagay pou konprann, an jeneral, lè Letènèl voye yon moun, li toujou fè moun nan fè yon aksyon tèt pa dwat. Se konsa Letènèl te toujou pwosede. E lè w gade aksyon moun nan fè, w ap di, bon, inevitableman, sa pa ka soti de Letènèl. Epi poutan, se li menm ki fè l. E m toujou pran de egzanp. E kòman w konprann, Noye leve yon bon maten, yo di Noye al monte sou tèt yon mòn pou l al konstwi yon batiman. Li di se Letènèl ki ba l misyon an. Men tout moun konnen batiman se sou lanmè sa fèt. Epi ou monte sou tèt yon mòn, men sa se bagay moun fou. Men poutan se Letènèl ki te fè l. E moun ki pa t kwè finalman sa k te rive yo? Nou tout nou konnen. Lè pa egzanp ou pran Abraram, Abraram granmoun, Sara granmoun, Letènèl ba yo yon pitit nan granmoun. Menm Letènèl sa di Abraram al sakrifye pitit la. Men, depi Letènèl voye yon moun, li toujou fè moun nan fè de bagay tèt pa dwat, e se la moun pral nan konfizyon. Se Lespri Letènèl ki pral fè moun nan konnen èske se Letènèl ki la ou dimwen se pa Letènèl ki la. Lè ou pran Moyiz, yon egzanp anplis. Letènèl, kòman Letènèl fè pran yon pèp? Men otrefwa, avan, lè pou Jakòb te desann ann Izrayèl, men te gen kote pou, te gen wout pou Jakòb te desann, soti Izrayèl pou l t ale ann Ejip. Men poutan, lè Moyiz pran pèp la, li prale ann Izrayèl, Letènèl fè Moyiz fè wout lanmè. Men poukisa l fè l? Se yon bagay moun fou. Men poutan se sa Letènèl te fè. Depi Letènèl rele w, l ap toujou fè w fè yon bagay tout moun ap wè sa se yon moun fou. Depi w wè moun di w Letènèl voye l, wè sa moun ap fè a, tout moun kontan, tout moun renmen sa l ap fè a, pa janm met nan tèt ou se Letènèl ki voye l. Paske Letènèl, pwosede l yo toujou dwòl. Ay di bagay moun ega, bagay tèt chaje nèt. Se konsa l te toujou pwosede. E lòt, alò, men nou konnen m te gen plizyè fi ansanm avèk mwen lakay la. E bon, pou tout moun, jisteman, m te gen 3 fi ki se te madanm mwen. Men pou tout moun, se bagay vagabondaj m ap fè. Men ekoute byen, m toujou di tout moun sa. Se Letènèl ki te di pou gen 3 fanm nan? Men jisteman, m pral eksplike nou. Mwen menm, m leve, m fè tout klas, men m pa janm konn bagay fi, bagay fi pa janm enterese m. Mwen menm, m toujou mande tèt mwen, kòman yon gason fè gen 2 mennaj, men poutan Letènèl mete m nan yon sitiyasyon, sa m pa vle fè a, se li menm li fè m fè. Pou rezon pa l. Kisa k pase? Kòman w fè konnen Letènèl ki di w fè? Men se tou senpleman paske l pale ansanm avèk mwen menm jan l te konn pale avèk Abraram. Ekoute byen. Bon, m ap eksplike nou, m ap eksplike nou poukisa l fè l. Kisa k pase? E se Ayiti ki pral dirije lemond. Se Ayiti ki pral dirije latè antyè. Nan ki ane? E se li menm ki rive la. Kounye a, kisa k pase? Difèt ke Ayiti pral dirije lemond, lè w pran lemond, se yon ansanm de pèp ki fè lemond, ki fè latè antyè. Nan chak kwen latè, gen yon pèp ki abite. Men, chak pèp senbolikman se yon fanm ki senbolize yo. Enben, si chak pèp se yon fanm ki senbolize yo, sa vle di kisa? Moun ki pral dirije latè a, li pral dirije plizyè pèp, li pral di, senbolikman, li pral dirije plizyè fanm. Etandone, men jisteman, sa vle di misyon sa a fini. Letènèl, lekòl sa a fin fèt. Kounye a, tande, ban m fin ba ou. Bagay la konplike. Tann mwen, nou mèt, nou pa prese. Misye pral kraze peyi a. Tande, tande. Kisa k pase? E genyen nan 3 mètdam ki te lakay mwen yo, e jan nou, alò, se yon sèl m te pran nan men mari l. Men lòt 2 yo menm, se 2 moun ki te divòse. Men an reyal, alò, sa m te pran nan men mari l la, se te Regina. E lòt 2 medam yo, se 2 medam ki t ap viv aletranje, ke m pa t konnen ditou. M pa t konnen yo. E yonn nan yo se te Malèn. An reyalite, se yon pitit Malèn Letènèl te chwazi pou mwen. Letènèl montre m pitit la nan dòmi, li di m li chwazi pitit la pou mwen, kòm madanm. Men, Malèn twouve ke bagay, e yonn nan bagay m vle nou konprann, mesye, fi trè delika. E se yonn nan rezon ki fè Letènèl te ban m plizyè madanm pou m konprann. Paske si w pa ka, si w pa konprann fi, ou pa ka dirije fi, ou pa ka dirije yon peyi, ou pa ka dirije pèp. Paske ou wè lafanm, E se egzakteman leson sa Letènèl te bezwen bay Adan ann Edenn. Li ba li yon fanm pou l jere. Se pa choz fasil konprann fanm, menm Malèn sa ki gen yon sèl pitit, Letènèl chwazi pitit la kòm rèn, men Malèn twouve ke plas la se li menm li sanble. Epi li jwe yon jwèt mètdam ansanm avèk mwen, enben finalman Letènèl di m mèt pran Malèn kòm madanm. Enben Letènèl fè Malèn vini, men kon Malèn vini, kèlke semèn aprè, Letènèl di Malèn nan dòmi, mande Leveye padon pou sa w fè a, epi soti nan relasyon an. Lè m al di, epi Letènèl ban m sonj lan nan menm nwit lan, li di Malèn sa nan menm nwit lan tou. Lè m al kote Malèn di l sa, li kriye, li di wi, li rekonèt li te fè ti koken an vre. Men pandan l di li rekonèt li te fè ti koken an, pou li menm, Letènèl p ap voye l jete pou sa, Letènèl di non. Sa vle di nou kite. Soti nan relasyon an. Sa se pou, wi, sa se premye a, kounye a rete de. Nou kite kounye a. Wi, kounye a rete de. Kounye a nan de k rete a, men pa bliye m di w, gen, Malèn te soti Etazini. Gen yon lòt se te Marilinda, Marilinda te soti Etazini tou. Men Marilinda se yon moun ki pale avè m sou rezo sosyo, li di m Letènèl revele l, li se yonn nan madanm mwen yo, m di Letènèl pa di m bagay konsa. Madanm nan egzije m, wi, fò m di se Letènèl, li se madanm mwen paske se sa Letènèl di. M di, men non, men Letènèl pa di m bagay konsa. Lè l jennen m, li jennen m finalman, li te genyen pou l rantre ann Ayiti. E 2 jou avan l rantre, Letènèl di m mèt aksepte l kòm madanm. Enben, m rele l, m di, men sa Letènèl di m, men yo di pa gen pwoblèm. Men, l ap vini nan maten, nan nwit avan l vini an, Letènèl di m konsa ke, leve, fè atansyon paske depi Ameriken rive yon kote, se vòlè yo vin vòlè. Sa ki pa pou yo. Men lè Letènèl di m sa nan dòmi an, m leve m di tout moun lakay mwen sa, men m pa rann mwen kont si te de Marilinda l ap pale m. Paske ay Marilinda pou mwen m se yon Ayisyèn. Sa k pase? Sa k pase kounye a? Marilinda se yon moun ki li natiralize amerikèn. Donk sa vle di, Letènèl te bezwen ban m, fè m konprann kòman anbisyon ameriken ye nan mechanste yo. Enben, Marilinda vini, se leson sa l te bezwen ban mwen. Donk li kite l vini kòm madanm, men se lekòl la k ap fèt pou m konprann sa k ameriken. Paske gen de bagay ke m pa konn, bagay politik pa t janm enterese m. Donk sa vle di, prezans medam yo, Letènèl ap fè yon lekòl pou mwen, men pou moun yo, se bagay vagabondaj k ap regle. Èske sa konkretize? Èske sa w te wè a, li rive, li vòlè w? Non, men jisteman se la m pral rive. Lè nou wè yo arete m nan, se pa Judith ki arete m vrèman. Se Marilinda ki fè arete m. Paske kisa k pase? Lè Letènèl di tout. Ou pa ta believe that, guerrier? Letènèl vin di konsa ke misyon tout medam yo fini, madanm Mari sa koupe. Junior koupe sa, Gina plizoumwen dakò. Men Marilinda li pa nan bagay konsa paske l te soti Etazini, Letènèl te di se rèn l ap ye, se madanm mwen l ap ye, se mwen k pa vle wè l, li pa nan bagay konsa. E kounye a, kisa l deside fè? Etandone te gen yon dosye Judith Latan, li itilize dosye a pou l ban m yon kout kouto nan do. Li itilize dosye a pou l fè arete m sou pretèks se Judith, se pa Judith vre. Se li menm ki fè arete m paske kounye a l deside fò l pran kay la, kay mwen an fò l pran l. Difèt ke l te depanse nan kay la, l deside fò l pran kay la. Men poukisa l bezwen pran kay la? Tou senpleman paske kay la senbolikman, kay la senbolize Palè Nasyonal. Kay la senbolize lach Noye a. Se sa. Kay la, avan m te fè kay la. Ou pa bay leve yon kout lach? Avan m te fè kay la, m pa t ko konnen zòn nan, se Kafou m te rete. Letènèl te gentan anonse m ke li pral ban m konstwi yon lach, e lach ap senbolize palè, yon palè wayal. Men pou mwen menm sa se rèv, sa se sonj. A byen antann leve, misye wè Letènèl anpil. Dekri nou Letènèl. Kijan w wè Letènèl lè l vin pale avè w? Hein? Paske pwobableman, gen anpil moun k ap tande la, e pa tout moun ki gen chans sa. Ki ta renmen konnen kòman Letènèl prezante, èske se yon nèg ki sanble avè m, vant plat, bagay, ou konprann? Èske se yon nèg cheve grenn? Èske se yon nèg menm jan a Guerrier, ou konprann, flannè? Kijan w wè Letènèl menm? Tande. Bòn fèt Radio Télévision Caraïbes. Bon bagay. Ferdinand, si Letènèl ta parèt sou yon fòm pou l prezante l avèk yon moun, Letènèl t ap sispann Letènèl. Letènèl prezante l de fason divès. Ou gen dwa ap dòmi nan fon somèy ou epi Letènèl kominike avè w ofon de ou menm. Letènèl gen dwa parèt devan w kòm yon moun. Yonn nan meyè fason Letènèl souvan prezante l a ou menm, se lè pa egzanp li prezante l devan w, ou wè tèt li kole nan syèl la. Ou wè tèt li? Ou wè tèt li kole nan syèl la. Kòman sa? Sa vle di? Ou wè moun nan parèt devan w, men tèt moun nan kole nan syèl la. Letènèl souvan. Sa vle di w ap gade l epi ou wè nan syèl la. Ou wè tèt li parèt devan w. Pa egzanp, lè Letènèl, gen yon lè m ap dòmi, epi Letènèl parèt sou mwen, li di m, leve, mwen ba ou pou misyon m te bay Moyiz pou Izrayèl la, mwen ba ou l pou pèp ayisyen. Ok. E men sa ou wè l kòman? Ou wè l kòman? Kounye a menm, kounye a nan dòmi an, m ap priye, m di, men si w te ban mwen, e si ou te bay Moyiz yon baton, fò w ban mwen yon baton. Kounye a li parèt sou mwen, Alò, kounye a, pandan lè m di w sa, sa se nan sonj. Te mal konprann, ou di bon, baton l bon, li chaple tou, non? Tande, non, non, ou pa bezwen okipe w. E kounye a menm, pandan m di l ban m baton an, sa se nan sonj. Kounye a menm, li parèt devan m nan vizyon. Li parèt tèt li kounye a sa m wè l vini avèk yon baton nan men l. M gentan kontan nan dòmi an paske pou mwen menm, Letènèl pral ban m yon baton. Li di leve, m pa ba w baton menm jan avèk Moyiz. Ou vin pran gras la, Edmond, vin bonè. Letènèl, Letènèl, papa. Li di, m pa, leve, m pa ba w yon baton menm jan avèk Moyiz, men se ou menm mwen transfòme an baton an. E se paske l transfòme m an baton, se sa k fè w pral konprann misyon ke m t al fè Jamayik la. E kounye a, lè l transfòme m an baton, se sa k fè m pa gen epe nan men m, m pa gen baton nan men m, paske Letènèl konnen gen moun ki pral vini avèk epe, gen moun ki pral vini avèk yon baton pou mache. Men kòm se pa li k ap voye w, li fè m un peu, un peu particulier. Donk, moun Letènèl voye a, nan tan Moyiz te gen yon baton, men kounye a moun nan pa gen baton. Lè w wè yon moun gen yon baton, pa gen anyen de Letènèl. Moun nan gen yon epe, pa gen anyen de Letènèl. Sa bagay, se lòt bagay moun nan ap regle. Donk, Letènèl parèt nou, li di m li pa ban m baton, li transfòme m an baton. Sesi, kèlkeswa moun ki vini pou fè m mal, enben, se pa mwen menm w ap fè mal, enben, si m te gen yon baton, yon gwo tonton baton nan men m, ou te pè l, ou pa t ap vin sou baton an. An se sou mwen w ap vini? Enben, pa gen pwoblèm. E, kounye a, pou mwen, Men sou Jamayik la n ap rive. Wi, wi, se ladan n ap rive. E lòt bagay mwen di nou ke Letènèl voye m pou m mete lapè nan peyi Dayiti san m pa tire yon peta. Mesye, ban m di nou sa k pase. Se pi gwo misyon ke mwen genyen. E jodi a, sa k ap pase nan peyi a, pa gen moun li pa fè tris. Yè swa, m kriye, sa fè m mal. Paske yè m pase la, w ap gade moun yo devan radyo a, moun yo dan lamizè, pèp ayisyen nan mizè. E se, epi se rezilta tout yon planifikasyon. Mesye, ban m di nou sa k pase. Nou wè, m te di nou, pèp ayisyen gen espwa pou nou. Nou wè chak jou gen moun ki vini nan mikwo, yo di nou konsa wi, fyèl ak pèp ayisyen pral pete, e katastwòf pral pete fyèl nou. Bon, m poze nou yon kesyon, mezanmi, ouvri je nou. Poukisa yo di nou katastwòf pral pete fyèl nou, epi moun ki pa vle wè nou yo fin achte tout tè nan peyi a? Nou pa rann nou kont ke gon plan, gon plan kontre pèp ayisyen nou, se nou menm ki pako janm ka konprann li? Poukisa nou menm jounen jodi a, se nou menm ki pi pòv, alòske an reyalite nan Ayiti ki pral vini an, se yon Ayiti kote moun ki pral pi pòv, moun ki pral pi pòv an Ayiti a, li, l ap pi rich pase moun ki pi rich aktyèlman sou latè a. Se sa ki Ayiti a. Se sa ki pral Ayiti a. Men jounen jodi a, mesye, yo kreye yon sitiyasyon pou nou ke n pa ka viv ladan. Li pa posib. Dayè, yonn nan bagay m ap di nou, Letènèl te revele m ke Ameriken pral detwi peyi Dayiti. L ap mete zam nan men tout moun pou yonn kapab detwi lòt. Poukisa? Paske Ayiti ki pral vini an, yo wè nou menm kòm ti pèp nou pa merite bagay sa. Bagay sa yo fè m tris. Yo vrèman fè m tris. Nan menm peyi w, moun ap kouri, y ap kouri desann, pa gen moun ki konn sa pou yo fè. Alòske, ki sa k rive? Nou sonje te gen yon èg ki te sot Etazini ki te vini Ayiti. Men se pouvwa ki nan men Etazini an, se pwisans lan Letènèl ap remèt peyi Dayiti. Men Ameriken wè ke nou pa merite bagay sa, kòm ti pèp pye sal, yo deside fò yo detwi nou. An nou antann nou. Se pa posib. E m ap di nou yon bagay, jounen jodi a nan pwen ke nou ye la, se antann pou nou antann nou. Se antann pou nou antann nou, paske si n ap di moun te touye moun, pou moun ki fè moun mal nan peyi nan peyi a, enben tout moun, se pou n ta touye tout Ayisyen pou n ta di pou n rekòmanse. Men se yon sèl bagay nou kapab fè, se antann pou nou antann nou, ke se gang, ke se moun, tout moun, se antann pou nou antann nou pou nou rekòmanse. Si n pa fè sa, n ap toujou jwenn yon rezon, y ap toujou jwenn yon rezon pou yo divize. Paske meyè zouti, meyè zouti ènmi nou an, se divize pou yo divize nou. Enben, pou yo pa divize nou, enben, se inevitableman, sa yo pa vle nou fè a, se antann pou nou antann nou. Moun ki mouri deja, sa k fè yo mouri, se paske Letènèl te vle yo mouri. Enben, Letènèl kite yo mouri, enben, nou menm ki vivan, kèlkeswa sa nou ye a, se antann pou nou antann nou, pou ke nou rekòmanse, pou nou viv, pou ke peyi a kapab vivab. Heureux ceux qui croient sans avoir vu. Kisa ki mwen t al fè Jamayik? Wi, n ap konkli wi, sou Jamayik la. Letènèl di ke. La Repiblik PM nan ap antre nan peyi a wi. Nan PM nan ap antre. Lè a rive pou ke moun ki te san valè yo, moun ki te san espwa yo, pou ke yo menm yo gen espwa, pou ke Letènèl ba yo espwa. E Letènèl di, tout sa nou wè k ap fèt yo, yo p ap men, yo p ap, yo, se pa anyen k ap regle pou pèp la. Pèp la pa gen anyen pou wè avèk sa k ap fèt yo. E dezyèm bagay, Letènèl di tout moun ki te dirije peyi Dayiti deja, yo yonn, yo yonn p ap enkli nan sa k pral fèt nan nouvèl Ayiti a. Yo yonn p ap enplike de prè ou de lwen sou yon fòm ou sou yon lòt. Donk se sa k fè, Letènèl te mennen m avan menm ke reyinyon Jamayik la te fèt, Letènèl te mennen m Jamayik epi m rantre nan reyinyon an. Nou pa ta janm imajine sa, m fè bagay ki pi senp lan Letènèl fè m fè, epi reyinyon kraze. E ou kraze reyinyon an? Mwen fè, m parèt nan reyinyon an. Se ou k kraze reyinyon Jamayik la, wi? Epi m sèlman. Frè Leve, frè Leve fò klè, n ap pale. Tann mwen, ban m di w sa m fè. Non, pou m ka di Ti John koupe sa. Se ou k kraze reyinyon Jamayik la. E mwen sèlman rantre nan reyinyon an. Mwen fè yon van santi. Tout moun rele, wo, pa ka sipòte. Bon, reyinyon kraze. Nou pa ta janm imajine. Poukisa m di m eksplike nou sa? Guerrier, ou pa ta believe that. Tande non, tande, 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 tande. Tande, tande, tande. Ban m eksplike nou. Tande, tande, ban m di nou sa k pase. Tande, tande. Kisa k pase? Ou pa ta believe that, Guerrier. Tande, tande. Sa tradui yon bagay. Se sa misye vle di wi. Sa vle di e pa van. Se pa van pou nou wè. Se sa m vle nou konprann. Kisa, ban m eksplike, vwala. Kisa k pase? Paske nan sa, nan, Bòn fèt, bonjou, ban m fin di bagay la. Èske w tande koze? Lè m tande koze sa, m ri, m ri, dlo sot nan je m. Paske mwen wè gen moun k ap viv avèk inyorans. Èske w tande sa vakabon sot di la? Sa se te Léveillé k t ap ranse, k t ap radote. Sa se konsa nèg yo radote nan peyi a. Lè nèg yo pa gen anyen pou yo di, yo radote. Sa se te du chatratra. Sa se fransè m ap pale la. Sa se te du chatratra. Pou nèg di ou, l ale Jamayik, li fè yon pete santi. Bon, ou konn sa deja. Tout Ayisyen konnen depi yon pete santi, moun pa ka respire radòt konsa. Te gen moman, m antre nan ofis la, mwen gon blan k pete. Pete. Pete a tankou se yon bonm. M annik ouvè pòt la, m antre. M di, komanman, gon moun ki lage yon bonm la. Misye gade m, li sinik. M ka wè pete misye lage. M ka wè pete misye lage pami votou babilonyen. Misye byen pete sou yo. Pete a te sipoze touye yo. Mwen menm sa m t ap tann, m t ap tann misye di m pete a touye, pete a pa touye pèsonn. Pete a manke santi. Se pou pete a te endispoze tout de twa mouri. Ayè vakabon sa m pa bezwen tounen vin nan peyi sa ankò. Paske se yo k mete peyi a nan eta ke l ye la. E anpil vakabon, anpil vakabon kraze yon peyi. E yo panse yo ka, nenpòt ki lè yo ka reyini al nan loksidan, paske se pou loksidan y ap travay. Yo panse peyi sa a l ap rete jan l ye a. Kon di John Morvan Colin di apse a gen pou l pete, m pa ka tann pou m wè kilè apse a ap pete. M pa ka tann pou m wè kilè apse sa ap pete. M pa ka tann. M mande Adonay poukisa l pa fè avyon an ateri sou lanmè, desann anba lanmè a. De twa vakabon al benyen avèk pwason, reken, labalèn. Hein? Yo pa ta bezwen vin sou tè sa ankò. Èske n tande vakabon an? Misye pral wa. Hein, pou li pa gen zam, li pa gen baton. Hein, Bondye, l mande Bondye poukisa l pa ba l yon baton. Li di Bondye di l konsa l pa bezwen baton, li sifi. Ebyen misye, m pa konn si se yon mouch li te tounen, kijan l te fè al Jamayik, misye pa esplike jan l te fè al Jamayik e kijan l fè tounen tou. Misye di l pete, li pete yon pete santi, li lage yon van santi. Ebyen l kraze reyinyon an. Zanmi, se Ayisyen m rele w zanmi, p ap janm gen anyen serye avèk nèg ki kontribye nan touye yon prezidan. Menm lè prezidan se te yon ransè, yon inyoran an politik, menm lè tout moun te swete lanmò pou prezidan an, men jan nèg yo touye prezidan, yo mal touye prezidan an, se sa k fè prezidan koke nan gòj yo. Nèg sa yo wè k t al Jamayik la, e pa ou Bondye ap chwazi pou elimine nèg sa yo. Bondye ka fè afè l pou kont li. Leve ou se on ransè, on radotè. Pa gen moun ki pran w o mo. Ou se on fo pwofèt. Ou pa fout wè Bondye on jou nan lavi w. Si w wè Bondye konnen avèk movèzespri w wè. Se mwen k di l. L'homme le pragmateur. Paske sa w di la se du chatratra, se radòt. Ou fon pete, kèlkeswa sa. Qu'est-ce que ça veut dire? Hein? Hein? Oh, èske w tande byen sa vagabon an di la? I fon pete epi pete a kraze reyinyon an. Bon! M panse ke nou tande, nou swiv, nou pataje kèlke ti enfòmasyon de Lydie Alexandre, se yon dam mwen renmen tande, e pa renmen m renmen l de kè non, pou bagay non. M renmen karaktè l, m renmen pèsonalite l. E ou t ap tande vagabon sa a ki gen 4 fanm, ki di w ke se bon Letènèl ki ba li yo. Alò ou menm ou wè nèg sa ta vin wa la a, ou menm ki gen ti grenn fanm pa w, ki pou pase men sou ou, ki pou lave pou ou, ki pou kwit manje pou ou, ki pou fè w dous, ki pou retire ti doulè w, ti penn ou, ti traka w, ti bagay ou, epi ou wè nèg sa pran l. Kounye a la gen gè, premye moun li mete nan premye ranje pou al batay, se ou menm paske madanm ou nan men l. Paske fò l elimine advèsè k anfas li a. Paske ou vin tounen yon advèsè pou li. Men peyi a. Men peyi nèg yo vle fè a. Hein? Si m gen pou m vin avèk Moïse Jean Charles, m pral fè radyo Moïse Jean, m pral reveye les chats qui dorment de Moïse Jean Charles. Nou pral reveye les chats qui dorment de Moïse Jean Charles. Sa m kite l la, m espere ke ou pataje videyo yo, ou ban m yon like, ban m yon love. Nou pral ale, n ap kite sa. N ap wè pwochènman. Bye.